Jan w ap gade nou la nan tounaj nou ye la maten an la. Wè, tounaj li ye maten an. Aktè, aktris yo pral byen fè l la, konprann sa m di w la. Ou menm ki kapab sipòte nou, jan w wè nou an, pa bliye pase sou paj YouTube nou ki se Jesly Production. Kite like la pou nou, abòne, kòmantè yo, yo enpòtan pou nou. E maten an tou m ap pwofite salye tout fan nou yo k ap sipòte nou sou YouTube. Ou menm ki poko fè pati Jesly Production, nou envite w maten an la. N avè aktè aktris nou yo la maten an, tounaj li ye. Wè sa m di nou an la, tounaj li ye. N ap byen, n ap pral byen pase la. Ou mèt tann nou pita. Gran bòs Sonson, sa k gen la papa? Ap pral byen pase. James. Ap bay la. Joanna. Kataleja. Faymi Love. Stania. Ap pral byen pase la, ou wè yo deja. Epi pa bliye pase sou paj nou YouTube ki se Jesly Production. Kite grenn like pa w la, kòmantè pa w la. Si w potko abòne fè sa. Respekte. Epi m ap tou pwofite salye tout fanatik mwen yo k ap sipòte m sou YouTube la. Trè byento pral gen bagay. Bagay la pral chanje yon lòt fason la. Ya, wè gran bòs t ap mande ekleraj. Pral byen pase. E bòs li ye wi la. Se sa l ye wi. Wè sa n ap di w la la, n ap pral byen pase la, byen fè l la. Tounaj li ye, tounaj li ye. Gen sa k ap ban nou reta, nou oblije kite yo paske yo konn kòman bagay yo ye. Y a rejwenn nou. Joana ap limen. Y a pral moutre w sa k James la. M byen ap tann James la, bòs la. Mezanmi fanatik yo pral gen plezi, pral gen plezi. Ou menm ki poko abòne, pa bliye pase sou paj YouTube nou ki se Jesly Production, fè l on fwa avèk nou. Ban nou sipò a. Wè sa m di nou an? Anpil love pou nou. Pa bliye ke nou pap janm bouke renmen w. Bòs la ap fistre wi, wap fistre m bòs la bon. Bòs la pral ba w dessalines mwen, bòs la pral ba w bwè, pral ba w manje bwè. Eh, alo. Oh, e pa m gen blan nan gwoup la tou. Y ap pale espanyòl wi la. Genlè gran bòs la ki move konsa. Ah, ou konnen, wi. Sa avè ke loke. Wouy. Zo bagay. Ya, ya, ya. Epi m ap fè nou konn sa e tounaj li ye, pa bliye menm si nou poko, nou prale pou epizòd 5 lan la. M pa ka di w tann li pita men kantmenm demen si Dye vle tann li n ap rive sou ou. Sa m di w la, one love. Nou ye. A sa k genyen menm men fanatik yo. Nou pral lage senkyèm epizòd la la. Ou konnen. Gran bòs. Palo li ye, respekte. Se vès la wi men. Pa pale, pa pale, tou fè nou fwa. Ou pa cho, ou pa cho, sa pa anyen. Yeah. E la m pral wè si w gran bòs. Mwen menm ti kòb, lè m banm ti desa di w nan se pa sa.